C'est confirmé, Anel genlè poko mouri, men Anel pran bal. Ok, c'est confirmé, Anel poko mouri, men li pran bal, se nan kouri li ye kounya. Aprezan, pandan n ap pale a la, Petite Rivière de l'Artibonite bouche. Lapolis bouche l. SWAT anba, BLTS anba, ansanm avèk BRI. SWAT, BRI, BLTS. Yo anba, yo bouche Petite Rivière de l'Artibonite e yo bouche Kafou Fèy. Se yon operasyon k ap fèt jodi a la. Yo kòmanse pran zam nan men nèg ki te nan nèg Ti Je yo. Kounye a y ap chèche nèg ki gwo chèf nan mitan l lan, sa k ap ranplase l la. Genyen anviwon 4 nan nèg Anel yo ki pran bal, genyen 8 ke lapolis li akapare. Ok, 4 pran bal, 8 akapare, Anel pran bal tou men li nan kouri. Li nan kouri. So nèg yo deside pou yo pran misye jodi a la. Yo bouche Petite Rivière de l'Artibonite. Mwen apèn rele Ayiti, enfòmasyon an konfime. Moun ki ban mwen l lan, se konfime. Li di m ke si l mouri se kounya, men li konnen misye pran bal. Depi yon bagay pase, imedyatman yo fè l konnen li menm. Fòk yo enfòme l de sa k ap pase, de sa k tonbe. Ok? Moun kouri bri di se sou moto, se pa sou moto, se afwontman li te genyen, li genyen aprezan avèk lapolis, BLTS, BRI ansanm avèk SWAT fèmen Petite Rivière de l'Artibonite. Operasyon k ap fèt kounya, ni Petite Rivière de l'Artibonite, ni Kafou Fèy.